Bon, bonswa tout moun k ap tande m, kèlkeswa kote w ap tande m, yon gran salitasyon pou ou. Mwen, se avèk yon plezi ke mwen vini ankò sou chanèl la pou m envite nou a fè sa ki rele siksè. Nou konnen lè n ap pale de sa yo rele siksè, sa pa vle di sèlman fè anpil lajan, men li vle di, premyèman, pou s on moun ki an pè, yon moun ki an kontan, yon moun ki prè pou fè fas a nenpòt ki defi. E se lè ke ou gen yon espri konsa, ebyen, ou prè pou sa yo rele siksè a. Jodi a fè kèlke jou kote ke m pa t ka vini pou mwen pote de videyo pou nou, paske okipasyon, epi tou m pa t tèlman gen materyèl, ebyen, m santi se pi gwo kè kontan. M pa dòmi yè swa pou jodi a pou m vini avèk nouvo videyo sa. Tit videyo a, kòm nou li l deja, se reyisit la li posib. Reyisit la li posib e ansanm ansanm nou ka fè l. An nou pa rete pale twò lontan, an nou gade kisa ke nou dwe fè pou nou arive reyisi tout bon nan lavi. Ok, si w lekòl toujou, ok, kisa w dwe fè? Si w se yon moun k ap travay, kisa w dwe fè? E si ke ou pa gen travay menm, e w ap viv ann Ayiti, e ou pa gen posiblite pou w ale nan Biden, kisa w dwe fè? Ok? So, se yon envitasyon a nou tout, se yon envitasyon a nou tout, e nou tout dwe reyisi. Paske lè nou gen de twa moun ki reyisi, ebyen, gen yon chans pou peyi a li menm, li arive chanje. E reyisi a, premyèman, l dwe sòti nan lespri nou, nan panse nou, nan fason n ap aji, epi tou, lè tout bagay sa yo fin fikse, se lè sa a reyisi pwòch la li menm, l ap posib. Kisa w dwe fè pou w konnen si ke ou nan wout pou reyisi? Premyèman, ou pa dwe yon moun k ap plenyen. Ou pa dwe yon moun k ap plenyen. Ou pa dwe yon moun ki kouche ap dòmi tout jounen. Ou pa dwe yon moun ki leve a 10 è di maten, sa vle di tout nannuit ki nan kabann, oubyen k al dòmi byen ta, ki t ap gade TikTok sèlman epi ki leve byen ta. Ou pa dwe yon moun konsa. Ou dwe yon moun tou, avan w al kòmanse kèlkeswa aktivite, ou ranje kabann ou. Paske lè w pran abitid ranje kabann ou an, e avan w fè tout bagay, l ap gen yon enpak pozitif nan lavi w. Li vrèman enpòtan pou nou swiv konsèy sa a pou nou reyisi. E dezyèmman, ou pa dwe se yon moun ki nan klan, pale moun mal, paske depi w nan fè tripotay, ou ap detwi pwòp tèt ou. W ap detwi pwòp tèt ou. Ou dwe se yon moun ki evite afè pale sou moun. Mwen pa di ou pa pote kèk kritik, paske dèfwa kritik li menm, li enpòtan pou li ede w avanse. M pa di w pa pote kèk kritik, men ou pa dwe fokis nan sa yo rele tripotay. Ok? Ou dwe se yon moun ki gen vizyon, si w vle reyisi, sa vle di ou dwe konnen klè nan tèt ou, men kisa w vle fè. Sa pa dwe gen yon dout ladan l. Yes, ou gen dwa gen difikilte, gen dwa ou pa wè kote pou pase pou fè l, men depi ke w gen objektif la, w ap rive pa jwenn yon kote pou pase. Ok? Ou se yon moun also ki, osi, ou dwe toujou kreye, chèche kreye. Sa vle di, lè w wè moun nan, pa egzanp, li lekòl, epi l al vann dlo a, se yon ide kreyatif li gen. Sa vle di, li pa p rete chita, l ap kreye yon bagay, ok? Ou dwe toujou gen yon espri kreye. Se sa, se ladan reyisit la ye. Fò w toujou gen espri kreye, sa vle di ou kreye yon bagay. Ou kreye yon bagay, e bagay sa a, demen si Dye vle, ou ka vin wè reyalite l. Ok? Jodi a la m t ap pale avèk siperyè nou, li t ap esplike lavi l, an menm tan m t ap pran yon leson. li gen yon moun li ki t ap travay nan yon konpayi, ok? Pandan l ap travay nan konpayi a, ebyen, li arive fè kòb, men li konn kòman pou yo mete mozayik, pou yo fè jan de bagay sa yo. Epi kounye a la, li jwenn yon kay ke y ap vann avèk yon ti kal kòb, non? Avèk yon ti kal kòb, se Kanada y ap viv, li jwenn yon kay y ap vann avèk yon ti kal kòb, ebyen, li achte kay la. Ok, li menm avèk papa l, yo mete ansanm, yo repare kay la. Ok, lè yo fin repare l, yo vann li avèk yon kòb ki pi elve ke kòb yo te fè a. Epi konsa, konsa, yo vin grandi, yo gen gran antrepriz yo. Ebyen, se sa m di, san ide kreye a, ou pa ka reyisi. Ok? Pa janm rete kwè reyisit la li menm, l ap vini sou wout ou kòm yon maji. Ok? Se menm jan an, si ou gen ide Biden, epi ou pa pale a pèsonn, ou pa pale a pyès fanmi w ki dèyè a, ou pa eseye pèsonn, epi ou di, a mwen menm, a kote m ka nan bay Biden. Ou tou mete espri negatif la nan tèt ou, ou tou met espri negatif la nan tèt ou, ebyen li posib pou li vini konsa jiskaske sa fini. Se ke mwen ankouraje nou pou nou plis pozitif, ok? E se sa ki ap ede espesyalman peyi nou an li menm, li avanse, ke nou ale trè lwen. Espri sa ke yo rele pozitivite. Ok. An nou gade, pa egzanp, si kèk pwen nan lavi. Ok? Kèk pwen m konn ap gade. Si ou pa janm remake, si w leve maten la, ou di, bon, m santi m malad, m pa santi m byen menm, m garanti w, plis w ap di l, plis ou p ap santi w byen. Plis w ap repete l, plis ou p ap santi w byen. Plis w ap pale de sa, plis ou p ap santi w byen. Jiskaske ou malad, ou pran kabann, ou al lopital. Men, si ou te leve maten, ou santi w, sa pa ko janm rive nou, mesye dam yo. Ou leve maten, ou santi yon gwo tèt fè mal, ou santi yon gwo tèt fè mal, ou santi kòmsi ou pral gripe, ou kèlkeswa sa l ye. Men ou santi w malad. Epi ou leve, ou pa menm kyè. Ou pa pale de sa, ou pa, oubyen ou jis leve, ou pran yon bagay cho, ou pran yon medikaman ou bwè, men ou pa rete sou sa. Epi ou al travay. Oubyen w al nan aktivite w kèlkeswa jan sa ye. Se lè w retounen ta, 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 epi kounye a la pandan w kouche sou kabann ou oubyen w fin benyen, w ap repoze oubyen w ap manje manje yo te kite pou ou nan kay la, w di kyèt mesye, maten m te leve m te santi m te malad wi. Malad la pase cheri, paske ou pa ba l atansyon. Ou pa ba l atansyon. Ebyen sa se, sa m di nou an se jeneral lavi a. Jan w wè l la la, se konsa l ye. Panse li gen yon gran enpak nan lavi w. Ou panse pozitif, anpil bagay ap swiv ou pozitif. Ou panse negatif, anpil bagay ap swiv ou negatif. Kèlkeswa sa ke ou genyen, sa se youn nan pi gwo konsèy mwen pou ou. Kèlkeswa kote w ap tande m la aktyèlman la, kèlkeswa sa w genyen kòm rèv, pran yon ti tan, fèmen zye w, epi gade ou menm ki ap fulfill, ki ap reyalize, ok, ki ap reyalize sa ke w genyen kòm rèv la. Pa egzanp, ou Ayiti, ou toujou bezwen travay nan, pa egzanp, wi, ou bezwen travay nan Palè Nasyonal, kòm m pa kwè nou gon Palè Nasyonal ankò, men pa egzanp, eta sa. Wè, imajine tèt ou. Imajine w, e ou jwenn avèk yon moun, moun nan gen yon gran kontak, ebyen men l ba w randevou, ou pral gen randevou nan Palè Nasyonal, li pral prezante w devan lòt tèt, eksetera. Gade tout sa anndan w. Fè kòmsi ou te nan reyalite a epi se sa w ap viv. Epi ou wè lè w fin viv li, ou fin viv li byen pwòp. Tankou, ok, pa egzanp, ou gen ide, ok, ou ta renmen travay nan SOS. Vizyalize tèt ou. Chita yon kote, panse, ok. Ok, ou ta renmen antre nan tèl inivèsite. Jis panse sa w ta renmen fè a, ok? Ou ta renmen al aprann, ou ta renmen vin yon doktè, ou ta renmen vin yon gran chiriji, kèlkeswa sa w ta renmen an. Ebyen, imajine tèt ou, ou ladann deja. O, ou ta renmen tou gen 1 milyon dola. Ok, ou ta bezwen gen 1 milyon, 1 milyon dola, hein? Ou ta bezwen genyen l. Ebyen, imajine tèt ou genyen l, imajine tèt ou, ou resevwa l, nouvèl la, ou gade l vini sou kont ou, oubyen l vini sou telefòn ou. Ok, e kounye a la, kisa w ap fè, e ki premye aktivite w fè, kòman w ap prale, kòman w ap, ou imajine tout sa. Epi apre sa, bliye l. M garanti w, tout wout w ap fè ap mennen w egzakteman nan imajinasyon w. Se sa wi, m ap eseye pote ban nou kounye a la nan chak jou, paske m ret kwè ke fò m travay imajinasyon avè nou avan nou kòmanse antre nan vrè sa k rele biznis lan. Paske nou bezwen yon mantalite ki fikse e avan ke nou arive vrèman ap fè sa yo rele kòb, sa yo rele lajan, sa ke nou tout bezwen ki se vin rich la. Ebyen, nou bezwen imajine metòd sa a avan ke nou fè plis. Se te yon reyèl plezi pou mwen pou m te avèk nou e ke m espere ke m ap vini pi souvan epi m ap pote pou nou de videyo ki ka satisfè nou. Ok, m pa vle sèlman ap fè tèt mwen plezi pou m ap pote de videyo ke m panse k satisfè, men e se pou nou ke m fè l. E si ke ou te renmen videyo sa, ebyen pa bliye mete yon like, e si ke ou gen yon sijesyon oubyen yon bagay ke ou vle di m, oubyen yon mesaj ke ou vle fè pase, ebyen se lè pa ou pou fè pase mesaj la, ou ka ekri m, ou kite si ou gen yon kesyon, ebyen si ou gen yon jan tou, yon sijè ke ou ta renmen m pale de li, ebyen se lè ke pou nou fè sa. Mèsi, a la pwochèn, e m espere ke nou byen avèk Jezi, e m ta renmen tande nou, paske mwen menm m te manke nou anpil, m panse ke nou menm tou nou te manke. Mèsi, a la pwochèn. Sè Mike, ann fè l.